Hello, hello guys, jodi a m vin prezante nou yon platfòm, yon sit web ki se Gramfree. Gramfree se yon platfòm ki reyèl, ki pa fake. Li peye sètènman. Kòman w ap fè pou enskri sou Gramfree? W ap monte sou telefòn ou, sou Google, w ap tape Gramfree. L ap ba w fason pou w antre nan Gramfree. L ap mande w pou w konekte, swa avèk kont Google ou oubyen kont Facebook ou. Lè w fin konekte sou Gramfree, l ap ba w posiblite. Ou kapab envesti sou Gramfree avèk pwòp kòb pa w, aprè yon nonb de tan, swa 3 mwa anviwon, w ap jwenn plizyè fwa lavalè sa w te envesti a. Answit, li ba w posibilite pou ke ou fè 0.3 gram free, 0.3 gram a chak kontak, kontrast, kòman di, kontra Smart la, sètadi se yon kontra ke ou siyen, chak jou li renouvle. Ok, le jou ke ou pa aksepte pou renouvle kontra sa, w ap diminye de 1.5 gram. Sètadi, lè yo gen videyo chak moun ki touche sou Gramfree yo, yo lage yo sou YouTube, epi Gramfree menm, yo poste yo sou Gramfree. Chak videyo sa yo, bon, chak 5 videyo chak jou, chak videyo sa yo w ap genyen 0.1 gram. Sa vle di 1 gram ap egal avèk 2 dola, 2 dola US. Gramfree. Sa vle di w ap bezwen 500 Gramfree pou ke ou retire kòb sa sou Gramfree. 500 Gramfree w ap bezwen pou retire kòb la. Sa vle di, 500 gram nan l ap vo 1000 dola ameriken. Men kòman pou fè l. Lè w fin enskri, yo ba w fason pou ajoute moun. Pou ajoute moun, kòd de referans ou, referral, se di si w ajoute moun, fò make sure ke moun ou mete a, ou envite a, l ap travay. Si l pa ap travay, ou gen dwa rive sou 5 gram nan ou pa ka touche. Ok? W ap pataje link lan avèk moun ke ou kapab, ou konnen, ou kwè ladan yo ki ap travay sou sit web la. Li peye, li reyèl, li pa yon fake. Gramfree, li enpòtan. E di, pa chita sèlman sou telefòn ou gade videyo pa itil anyen sou bagay entènèt la, men itilize yon mwayen kòman ou kapab fè kòb avèk telefòn ki nan men w lan, li trè senp. Gramfree is real. Gramfree peye, pa bliye, m ap kite link lan anba videyo a. Lè w fini, ou kapab klike sou li pou w kapab ale enskri sou Gramfree pou w fè lajan avèk Gramfree. Pa gen pwoblèm, ou gen wòl sou Gramfree, chak jou, wòl sa l ba w posiblite, ou kapab fè 0.1 Gramfree, ou kapab fè 1000, ou kapab fè 500, ou kapab fè 10, ou kapab fè 20, etc. Paske se yon chans li ye. Chak 60 minit, yo ba w wòl, ou klike sou wòl, kote l kanpe a, ou kapab fè kòb avèk li. Se te zanmi w, frè Gramfree Israel.